nou preche lapawòl. Ke le Sentespri Bondye mete so sou sa. Avèk sa. Temwayaj pa m, m pa gen fanmi nan peyi etranje, m pa gen zanmi, jou m vwayaje a, se Bib la. M pa gen lòt anyen. M te gen 50 dola nan kanè m. M pa gen lajan pou m te ale. Paske m ap preche levanjil, yon legliz voye yon lèt ban mwen pou m al preche Bib la. Se pou Bondye mete so sou zam sa. Se pou l beni, prete m men w, prete m men w. Se pou l beni tout men w, sa w manyen, pou l beni l. Pou Bondye ba w lajan, anpil lajan. Nan Aje 2, vèsè 8, li di, L'or est à moi, l'argent est à moi, dit l'Éternel des armées. Vèsè 7 la pi bèl, wi. Li pral sekwe trezò tout nasyon yo pou l beni w. Ke Bib sa a sèvi w pandan tout lavi w, sèvitè. Ke Bondye beni w. Waw! Ou wè zam sa a? Nou ba ou kòm yon dezyèm zam. Lè nou pral achte zam sa a, e pa konbyen l koute ki enpòtan, se efikasite l. Menm jan avoka l gen kòd de lwa nan men l lè l ap defann. Medsen an, li gen blouz li, li gen aparèy pou kontwole tansyon, men ou menm kòm medsen de lam, ou bezwen zam sa. Se yon ekspresyon du ministère d'adoration. Menm si w pa t konn chante, waw, paske m pa konn tout bagay nèt, menm si w te konn chante, se pou w fè fwa w travay kounya la pou Bondye ba w ministè sa. Lè w gen toulè de, ou konplè. Ou gen predikasyon, ou gen ministè d'adorasyon. Se pou kantik yo fè valè w pou chante, pou bay Bondye glwa e pou adore l. E m ba w yon kantik, 9 pati, ansyen. Ou konn sa k ansyen an? Nouvo a w pral mete l chita la, w pap ka chante avè l, paske lè w chante avè l legliz yo, fòk tout moun ta gen menm kantik la, pawòl yo diferan. M ba w ansyen an. Li se yon senbòl de ansyen bòn levanjil la. Rete nan nivo ti onksyon, gras, pouvwa Bondye ba w la, kite l grandi. E ke chan desperans sa va sèvi w kòm yon zam pou fè wout la. An nou bat yon bravo pou sa ankò. Nan pa lòt bagay ankò. Bon, sa a wè l piti, e piti l piti men se yon zam. Ou ka jwenn li achte nenpòt kote. Men nan jou sa w resevwa plim sa. Plim sa, si w vle ministè w beni, fò w gen plim. Pou 2 rezon. 1, pou w aprann nan men lòt moun e pou w ap grandi. Lè yon moun ap pale, w ap pran nòt. Plim sa, lè w ap li Bib la, toujou gen yon ti kaye sou kote. Gen jou ou pral nan paj 10, paj 20, ou jwenn yon bagay ou p ap jwenn li ankò. Epi w note l. Plim sa, pou w prepare, menm si l fini, men anvan l fini, prepare yon mesaj avè l. W ap prepare yon mesaj pou w gen souvni. Mesaj sa preche la kon plim yo te ban mwen nan yon moman kote nou t ap bay Bondye glwa nan yon atmosfè de priyè. Sèvitè, plim sa ap fè w sonje ou pa ka fè pwojè pou legliz, pou gwoup, si w pa gen chif. Ou mèt te mande yon moun, di w pral bati legliz, ou pral bati lekòl, fò w gen chif nan tèt ou. Pa janm bliye gen yon sòlda ki te di w sa. Lè w di pastè Zèzè, m pral fè ban legliz la. Premye sa m pral di w, konbyen ban ou bezwen? Fò w gen chif. Dezyèm, m pral mande w, konbyen yon ban koute? Fò w toujou gen chif nan tèt ou pou fè devlòpman ministè w pral fè a. Si w pa gen chif nan tèt ou, w ap mande pou w fè devlòpman ou moun ap pa janm ka jwenn. Paske chak moun ou di vin ede w fè ministè a, y ap mande w konbyen w bezwen, konbyen w vle. Ou dwe gen chif. Plim sa a, l ap fini, w ap achte.